Nou, ann di, nou se de lenfòmasyon, nou se enfòmasyon an. Donk, n ap chèche enfòmasyon pou ou. Donk, avèk tout sa ki gen nan lari a kòm manifestasyon, e kòmandan Jean Baptiste ansanm avèk ekip li. Donk, jisteman la, yo pa, ann di, nan pakou manifestasyon an, men nou retwouve yo la nan ponp gazolin ki se pou senatè Rony Célestin, ann di, e lòt bò pon Vincent pou moun ki pa konn vil la. Kòmandan, ou, ann di la, an teni de militè, poukisa jounen jodi a ke ou pa nan pakou manifestasyon an kòm dabitid? Kòmandan Jean Baptiste pa polisye li menm, li pa genyen envitasyon pou l bay manifestasyon sekirite, ni kòmandan Jean Baptiste pa la pou l enpoze moun manifeste. Donk kòmandan Jean Baptiste li menm li fè pati de anviwònman, li responsab BSAP o nivo di depatman an ki se Brigad de Sécurité des Aires Protégées. Nou genyen plizyè aire pwoteje nan depatman an. Nou genyen Peli ki se yon aire pwoteje. Nou genyen Basen Zim ki se yon dezyèm aire pwoteje. Nou genyen Tomasik ki konpòte yon sous dlo ki alimante tout liy fwontalyè la nèt ki se yon aire pwoteje. E pi gwo aire pwoteje nou genyen se lari a, paske lè w polye lari a avèk kawotchou, avèk tout sòt de debri, kounye a la ou fè moun pa ka respire. Donk sa se bagay ki konsène anviwònman. Donk ou menm ou se yon ajan anviwònman, nou wè ann di mo la byen ekipe avèk grenad ou nan men w, M14 ou, eksetera, eksetera. Donk wòl ou nan lari a jisteman avan ke nou antre nan pwofondè entèvyou a, donk se ryen ke pou pwoteje, ann di pou pwoteje tout sa jan w t ap di a an tèm de aire pwoteje. Men kòmandan, donk gen rimè ki t ap kouri nan vil la ki t ap di ke ou t ap tire, anpeche ke moun yo manifeste, jiskaske w te rive arete, ann di, 2 manifestan oubyen 2 moun ki t ap revandike, ou gen yon eksplikasyon? Mon frè, wi m gen yon eksplikasyon. Kòmandan Jean Baptiste pa anti-pèp. Pou nou, kòmandan Jean Baptiste se yon òm di pèp ke li. E se nan sans sa a, lè Ench te bloke, se mwen ki te debloke l avèk twoup mwen, paske nou menm nou pa kont pèp. Lè w bloke yon pèp, ou di pèp la pa sikile, li pa ka al nan mache, vakabon ap ba l kout wòch, l ap menase kout boutèy. Kòmandan Jean Baptiste p ap dakò avè w, ap kouche an kwa kont kòmandan Jean Baptiste, l ap kouche an kwa kont ou menm la. Se sa ke l ye. Donk nou menm lè Hinche te depatman te lòk, nou te delòk li nan sans sa. Ebyen ankò, avan yè la a, yo kòmanse te pou fè menm bagay. A 3 zè di maten pou w twouve ke barikad nan tout kwen lari, dife ap limen 3 zè di maten. Pa konsa nan konstitisyon an ditou. Sa pa nan konstitisyon an. Kounye a la a nou twouve yon fi gwo vant k ap, se 3 moun k ap mennen l lopital, k ap trennen. Nou pran l sou machin nan, nou mennen l lopital. Se remèsiman fè kenken. Donk se sa ki onè pa nou. Donk nou menm nou pa la pou nou enpoze moun manifeste, se yon dwa konstitisyonèl tout moun genyen pou yo manifeste libreman, men sa dwe fèt dan le kad de la lwa jan ke yo di a. Men pa gen anyen ki di nan konstitisyon an tou pou bloke wout a 3 zè di maten kèlswa lè a, mete kawotchou p ap fè moun respire nou bon. Pou vil la kòmandan, ann di, m ta poze w kesyon sa, kòm ou ap ou di se aire pwoteje ke w la pou fè, pou pwoteje espas sa yo, donk gen yon pwoblèm nan nivo Layay, kesyon dlo ke moun ap kase tiyo chak tan, ou pa enfòme de sa? Bon, mwen menm se nèg Layay natif natal, vle di ke m enfòme, m konnen. Se nèg Layay natif natal ke m ye. Menm si moun yo revandikasyon yo a li vrèman jis. Men lè w ap kase tiyo, w ap fè tout yon popilasyon soufri, sa m pa dakò fòmil sa. Fòmil sa te ta chwazi yon lòt mwayen pou yo vin chita avèk otorite lokal yo pou yo poze pwoblèm nan, men m pa dakò pou y ap kase tiyo. Vwala. Men pou n fini kòmandan, poukisa se ann di nan espas sa a ke w chwazi vin chita? Espas sa a, sa fè m chwazi jodi a la pou m chita, nou te gentan vire nan vil la. M te gen enpresyon m t ap bay ti kòb nan Matis pa kapab vire nan vil la. Mwen menm m pa janm pran presyon nan men kèlkeswa moun li apre Bondye nan syèl la. M ap pran presyon nan men li. Donk egalman la m te vire tout nan wonpwen, tout kote nan tout vil la la nou vire, nou fè wè nou. Kounye a la, toujou gen entansyon vakabon toujou bezwen brile ponp e senatè Rony, men moun nan envesti dè milyon nan biznis li pou li te sèvi yon popilasyon. Vakabon konprann pou yo kapab vin boule l, men se nan sans sa a mwen menm yo te mande yon bakòp, m la pou m enpoze vakabon. Yo te mande yon bakòp oubyen? Wi, senatè a te. Senatè a menm te mande yon bakòp. Men poukisa l pa lapolis, pa akonpanye de lapolis ansanm avèk ou? Kòman, kòman? Poukisa lapolis pa akonpanye w, ke m ta wè lapolis nan espas la tou, se inikman ou menm? Piske m estaf la, lapolis pa vin estaf, men lapolis bouke pase la. Bouke pase la. Donk, ann tounen nan revandikasyon moun yo ap fè a nan nivo lari a, ki se, ann di, depa prezidan peyi a, ou menm kòm militè, ou pa ansyen militè, ou menm kòm militè, kijan w wè sa? Anben, prezidan gon manda konstitisyonèl de 5 an, y ap tann prezidan fin fè manda l la kounye a, kòm y ap ba l tout sòt dakizasyon, kounye a si pou l reponn yon bagay lajistis aprè 5 an, l pral reponn devan lajistis, men moun nan pa ka chèf li milite chèf, ki gen manda 5 an, w ap ba l tout sòt akizasyon. Tout moun ki te nan Petro-Caribe, pa gen yonn ki te gaspiye lajan, sèlman prezidan. E lò Petro-Caribe, prezidan Jovenel pa t menm te la, men pa defann m ap defann prezidan non. Paske prezidan mwen menm, m poko janm manje yon goud prezidan Jovenel. E m di sa devan Bondye, pou Bondye an temwen. Men sepandan, lè ke, paske nou bezwen pouvwa, nou al nan eleksyon se 2 pousan, 3 pousan nou fè, kounye a la se sèl mwayen tranzisyon ke pou nou kapab pran pouvwa, epi lè sa a n ap blofe moun, se sèl prezidan Jovenel ki dyab, ki tout bagay. E mwen m ap di sa klè, antanke kòmandan Jean Baptiste, mwen menm mwen gen 3 chapo. M gen yon chapo militè, se yon lòm militè, militè pou lavi. Bon, mwen menm gen yon chapo responsab kò de siveyans anviwònmantal o nivo de BSAP, ki se Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje. Mwen gen responsablite, e anplis, twazyèm chapo ke m gen, m gen yon chapo revolisyonè a la manyè 2004, mwen se yon òm de 2004, yon revolisyonè 2004, e m prè pou m fè yon 2004 ankò nan sa k ap pase la a. Paske tout militè mobilize. On ne peut plus, tout kote nan tout depatman yo, si prezidan kounye a ta leve ale la, si opozisyon an konnen l ap dous pou li, konnen l pral pran pouvwa a san nou, m regrèt sa, sou kadav nou y ap mache. Lè w prè pou fè yon 2004, se nan ki kontèks, kòmandan? Anben se aprè mesye yo fin pran pouvwa a, jan yo konnen yo kapab pran l, mete prezidan Jovenel atè pou yo pran l lan, se lè sa nou menm nou prè pou nou fè revolisyon pa nou menm militè. Bon, nou menm militè ap fè revolisyon pa nou. Donk, yon dènye kesyon, kòmandan. Donk, m wè ou gen M14 la, se pa ki mwayen, tankou ou menm ki nan sap la, èske ou, ann di ou kwafe pa ki ministè, se, se. Bsap kwafe pa ministè de l'environnement, ok. De l'environnement. Se yon antite ki anndan ministè de l'environnement. Antite nan. Ok, lè w ale Sendomeng, ou wè pi gwo zam ki genyen se nan men mesye sa yo ye, moun k ap pwoteje anviwònman se nan men yo ye. M byen kontan kòmandan, men ann di m pa ka ale san m pa ta poze w kesyon sa. Ou menm kòm responsab anviwònman, sa w ap di avèk, ann di, anviwònman nou an k ap fin kraze an tèm de bwa ke y ap koupe, fè chabon, eksetera. Donk, dan le tan mwen m pa gen twòp laj, lè m te militè te konn gen prefè, yon ekip lòt bagay konsa. Donk, pou yon moun koupe yon pye bwa, fòk li gen lòd pou sa. Donk, nan kad sa a, kisa ke ou menm ou fè nan wòl sa a pou kapab anpeche moun yo, kamyon k ap soti Tomasik avèk pil chabon, eksetera, pou k ap degrade anviwònman an? Enjenyè Rousseau, nou fè motivasyon plizyè fwa. Pa bliye lè nou te fè rank nou te, machin te aliye tout anwo nan la, tout devan komisarya nou te arete anpil machin chabon. Kounye a depite ap rele w adwat, senatè ap rele w agoch, y ap di w bay yon dènye chans. Ou bay chans la, kounye a aprè pèp la di w konsa ke wi, gouvènman pa fè anyen pou yo, yo pa mete yon seri de bagay pou yo kapab boule se chabon yo genyen, se ti pyebwa yo genyen. Men lè w fin boule pyebwa a kounye a la, sa k pase pa genyen ankò. Kisa w pral fè? Konprann? Donk la li menm nan sans sa li menm, menm swete ke moun yo resezi yo pou yo konnen ke lè ou pa gen yon ti pye bwa lakay ou pou w kapab respire, pou w kapab chita ou pran frechè, enben è cho sa w ap respire a ki gen tout sòt de mikwòb ladan l, pa gen pye bwa ki pou pare mikwòb ki k ap sikile nan lè yo, enben sa a se sante w l ap fè w. Vwala. Machin sa a, ann di e kòmandan Jean Baptiste ki nan men w lan, se yon sèvis de leta ki yo di ki se machin vis delege a. Machin sa a nan men w depi kilè? Kòmandan Baptiste fè pati de leta, donk m ta dwe gon machin leta nan men m an pèmanans. Okontrè se yon meyè okazyon pou mwen, pou m atire atansyon otorite nan peyi a, pou m di kòmandan Baptiste bezwen yon machin pou l sikile avèk twoup li. Paske non sèlman nou la pou nou pwoteje è pwoteje tout kote, men lari a li menm sa k ap pase nan lari a la li inaseptab, paske lè y ap boule kawotchou konsa, y ap kraze sòl la avèk dife. Donk sa se pou anviwònman li. Nou bezwen machin pou nou sikile. Sa se machin vis delege depatman an ki se yon responsab nan, ki reprezante, yon reprezantan egzekitif la, ke nou te mande prete nou machin nan pou nou kapab sikile. Ebyen kòm yon otorite responsab li prete nou. Men gen delege depatman an li menm li pa kolabore avèk nou ditou. Pa konnen si se kont prezidan l ap travay. Li te gen randevou avèk vis delege a pou l te rankontre ansanm avèk nou, pou nou te chita, pou nou te planifye bagay yo. Se te gen mwayen pou te mete a dispozisyon li, li pa rankontre avèk vis delege a ditou. Se te nou tande l gen 2 milyon nan men l l ap fè demagoji, m pa konn si se kont lepouvwa l ap travay. Donk, nan sans sa a, m swete ke sa kapab regle o pi wo nivo pou yo kapab konnen delege sa a, èske se kont lepouvwa l ap travay oubyen pou lepouvwa. Ou te nan pakè Ench lan yè, donk kisa k te mennen vizit ou ladan l? Wi, m te fin soti sou radyo Men FM, depi nan radyo a m te di ke m ap ateri nan pakè a. Nan pakè a pou m konnen depi prevyen ke komisè a di ke li pa rekonèt Jean Baptiste kòm on. Li te di ke l ta pral met manda dèyè w. Vwala, l ta pral met manda dèyè m. Bon, met manda dèyè kòmandan Jean Baptiste lakay ou. Ou ka refize kòmandan Jean Baptiste, men arete kòmandan Jean Baptiste, mwen menm m di sa kòm on pèsonèl, m di, m di sa jamè. Yo pa ka arete w avèk manda? Non, jamè pa. Ou fasil pou fizye m, ou fasil pou fizye m, m ap arete jamè. Men tout moun aretab. Tout moun aretab, m dakò. Sa fè pa arete Anèl nan Latibonit. Alò Anèl ki aksyone ke kòmandan Jean Baptiste, se militè m ye. M gen arete lòt tout bandi, tout bandi la m rive la, m fè w fimen katouch, gaspiye katouch m arete w. Men mwen menm ou pa ka pran m konsa. Non, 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 pa gen bagay konsa. Tout sa k ap pase nan peyi a la, se prezidan an ki vle sa. Paske nou menm militè ki gen antrènman, ki yo di se fòs rezèv peyi a, nou yo pa janm fè apèl a nou menm. Se prezidan ki fè peyi a ap soufri la, men li menm tout pouvwa l ap soufri tou. Donk m swete ke prezidan li menm antanke responsab li met kanson nan tay li, li met kanson chèf deta a nan tay li pou l pran responsablite l, pou l konnen lame a se yon lame legal li ye, si l di gen lame, pa ka gen demagoji. Vwala. N ap tounen ak kesyon an, kòmandan. Lè w te rive nan pakè a, kisa w te diskite avèk komisè a? M te di pakè a, m te fè komisè a wè ke depi an 2013 ke nou menm, ke nou nan anviwònman, m te fè l wè papye legal nou, m te fè l wè badj nou ki otorize pou nou kapab pote zam sou tout repiblik la nòmalman, m te fè l wè tou se mwen menm ki responsab kò de siveyans anviwònmantal o nivo di depatman, nou pa nan Ench nan tout depatman, se paske nou pa gen machin fè nou pa nan tout kwen. Donk m te fè l wè sa, li te di ke li te di ke l satisfè paske li pa t konnen yon seri de bagay, sa apèn 2 mwa l genyen depi l nome nan djòb la, li pa t nan peyi a, donk m ka konprann li, donk m dakò avèk li kanmenm paske li demontre kanmenm ke l resezi li e l te pale nan laprès, donk nòmalman m felisite l kanmenm pou prèv de kouraj li e sans de responsabilite li. Donk yon mesaj pou entènot yo, zanmi k ap gade w la a, kòmandan. Bon, mwen di tout moun ke Kòmandan Batis pa yon bandi. Se yon militè, se yon nèg ki pa pote kanson l pou bèl twal. Se sa sèlman. Kòmandan Batis pa pote kanson l pou bèl twal. E mwen menm, mwen m toujou di konsa ke depi mwen menm m pa fè sa k pa sa fè nou di w ap arete m nan, ou ka touye m fasil. Men afè arete m nan, jamè. Se jamè pa. M pa yon bandi, m pa yon kriminèl. M pa, ni m pa an rebelyon kontre lajistis, kontre pèsòn. Mwen m pa gen anyen arevwa avèk lajistis paske mwen m pa yon hors la loi. Donk nòmalman ke m ap fè travay mwen legalman, m la m sèvi popilasyon an. E ke m di popilasyon an mèsi tou paske chak kote m pase, se plezi popilasyon an pou y ap di kòmandan Jean Baptiste, men kòmandan m nan, kòmandan m nan, se avèk plezi m satisfè. Se ka bezwen di popilasyon. Kòmandan Jean Baptiste se yon homme du peuple li ye, l ap rete kòm yon homme du peuple. Ou pa wè sa k pase jodi a la? Gen manifestasyon, tout moun ap sikile nòmalman. Sa k nan manifestasyon, manifestasyon, sa k ap sikile se sa nou vle. Se plezi pa nou sa, sa k pa nou fè manifestasyon yo sikile. Se sa ki nou bezwen. Men moun yo fè konprann depi yo wè w nan espas manifestasyon an, gen perèz. Pou ki rezon? Vwala. Anben, erezman ou pa ka di, ou kòm jounalis, ou pa ka di ou wè m nan espas manifestasyon. Vwala. Epi si yo pa ka mete moun deyò, se moun yo pa genyen nan Plato Santral pou yo mete moun deyò. Moun nan Plato Santral, moun Hinche pa nan demagoji yo menm. An konklizyon. Se sèl fason moun opozisyon sa yo nan Plato Santral kapab fè, se bloke lari, fè menas sou moun pou kapab bloke moun. Men apa de sa, fè de mete foul moun deyò, pa gen bagay konsa. An konklizyon, kòmandan, ou se yon pwo gouvèneman? W ap soutyen, w ap soutni e prezidan Jovenel Moïse? Men m te vote prezidan Jovenel pou 5 an, m ap toujou soutni pou 5 an, m te vote prezidan Jovenel. Mèsi bokou. Dakò.